bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou gentan wè kiyès ki tounen lakay nou ankò, se Chèchou. Ok, jodi a mwen vini avèk yon nouvo resèt pou nou ankò. Resèt jodi a ki se yon yogout, kòman nou kapab prepare li san nou pa achte li, paske mwen konnen gen anpil timoun ki renmen bwè yogout. Ok, mwen vini ansanm avèk li pou nou, kòman nou kapab prepare l pou timoun nan lakay nou san nou pa bezwen achte l. E se yon resèt ki trè fasil, ok. Nou pap gaspiye anpil kòb ke lè nou achte l, l ap pi bon pou nou, pou nou kapab prepare li. Ok, nou ta renmen wè kòman m prepare yogout sa. Eben, ann antre nan videyo a ansanm avèk mwen san pèdi tan, dakò mes amours? Ok mes amours, pou mwen prepare yogout sa, n ap wè m gen yon chodyè epi m gen yon bidon, yon bagay lèt ki mezire 1 lit. M ap mete demi bouyi, ok, li glase, m ap mete demi bouyi. Lè l annik fin bouyi, m ap jis retire l epi m ap ajoute lòt demi an, dakò? Mwen pral mete demi bouyi. Ou kapab itilize nenpòt lòt mak lèt, mwen m itilize sa. Ok, li glase, m ap mete sa bouyi, m ap kite rès la pou sa m ap ajoute l ansanm, ok. Ok, kounye a m fin bouyi lèt la, m ap vide li. Se enpòtan pou nou pa mete li nan bagay plastik paske li p ap bon pou sante an osi. Tankou lè n ap fè l konsa. Ok, kounye a m pral ajoute rès lèt la ki glase a. Epi m ap bwase l. Sa se yon yogout natirèl li ye, ok? Yon yogout natirèl, li pa gen sik, li pa gen anyen, dakò? Ok, m pral ajoute demi ladan l. Si toutfwa ou vle fè plis, ou kapab ajoute tout sa, men sof ke w ap mete 2. W ap mete 2 nan lèt sa ki sa 1 lit, sa vle di w ap mete 2 lit, ok? Ou kapab mete tout sa, m ap mete demi ladan l. Ok. Kounye a la m fin byen bwase sa, m fè tout pran ansanm. Kounye a m pral ajoute demi nan yogout sa. Ok. Ok, kounye a la, m ap bwase li. Apre sa, lè m fin byen bwase li, m pral mete yon bagay plastik sou li pou m toufe l. Ou kapab mete li repoze nan yon microwave oubyen nan fou. Jis yon kote ki kapab chofe li. Ou konprann? Ki kapab byen chofe l, ki pou fè l vin jan pou l ye a, ok? Swa nan fou oubyen nan microwave oubyen yon kote ki kapab chofe l. Epi si w gen plastik m pral met sou li a, ou kapab mete l sou li epi mete l yon kote ki byen chofe. Ok, m ap di, pandan m ap fè sa a tou, m ap bwase l la, m ap remèsye tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, k ap ankouraje videyo, e k ap ankouraje travay m ap fè a, ki toujou pataje videyo m yo. M ap salye Falon, se yon fanatik ki toujou la, ok, Rosemary, yon pakèt moun, Guerline, ok, mèsi anpil, mèsi anpil, ok. San nou menm, travay la pa t ap kapab fèt. Mèsi, m ap di nou kontinye ede m pataje videyo yo. Ok, mèsi avèk tout moun ki abòne, ki like, lè m lage videyo, ki toujou gade videyo. M ap toujou pote bon travay pou nou. E nou toujou ankouraje m tou, toujou pataje videyo yo. Toujou ede m pataje li, fè plis zanmi nou wè bèl travay sa. Ok, m ap byen bwase li pou tout sa yo kapab fonn ladan l. Dakò, mes amours? Bon, ok, mes amours. Aprè ke m te fin kite l fè 12 è de tan, ap poze pou l kapab vin sòti konsa. Ok, nou wè. Mwen mete li glase. Ou ka kite li glase pandan 2 è de tan, 1 è de tan, se jis pou l kapab byen glase, pou kapab bat li. Ok? Pou kapab blende li. Nan ka pa m nan, mwen di nou ke m fè l ansanm avèk frèz lan deja. Ok? Kounye a la, mwen pral fè li avèk poud sa, poud ji sa, ki se yon poud ji frèz li ye. Ok? Mwen prale m ap blende li. Sonje m di nou, mwen te itilize 1 lit lèt. Lit lèt la mwen M mete demi bouyi, apre sa m vide demi nan rès la. Men si toutfwa w vle fè po sa plen, fòk ou fè l avèk 2 lit. Ok? W ap mete yon bidon lèt bouyi, 1 lit bouyi. Apre sa, lè lit la fin bouyi, ou desann li, ou vide sa k pa bouyi an ladan li pou w kapab mete tout sa. Nan ka pa m nan, mwen te mete demi ladan l. Ok, kounye a, kisa ke m pral fè la? M a pral blende. Nou wè jan l soti tankou premye sa ke m itilize a ki natirèl la. Ok? Li soti menm jan ansanm avèk li. Kounye a la, kisa m pral fè? M ape vide li, nou wè? M ap vide li nan blendè a. Pou m kapab blende li. Ok. Nou wè? Trè byen soti, fòk ou kite l 8 è de tan, li bon. Men, pou l kapab byen soti fèm konsa, ok? Pou l kapab byen soti, fòk ou kite l fè anpil tan poze. Ou kapab leve depi nan granmaten, si w ap prepare l pou pitit ou, ou leve nan granmaten depi a 6 è di maten epi ou prepare li, epi ou jis kite li pou l kapab poze. Ok? Kounye a la, m ap jis mete poud ji an nan blendè a. M ap vide tout. Epi, m ap prale blende l. Ok, apre ke m fin kite li byen blende, ok, men ni m prale vide li nan po sa. Ok, apre mwen fini retire li nan blendè a, m mete li nan vè sa, ok. Kounye a se jis mete li ankò nan frizè, nan frijidè pou l kapab tounen di jan l te ye a, paske ou konnen mwen sot blende li. Mwen sot blende li. Li konsa nou wè jan l te di lè l te nan asyèt la. Mwen vide li nan vè sa. Mwen konseye nou pou nou kapab mete li nan yon vè pito. Fòk nou mete l nan yon bagay plastik plis pou sante nou. Dakò? E sa k fè mwen mete l nan sa. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap jis bouche li, m ap mete l nan frijidè. Epi sa pou m bwè. Dakò? E sonje m di nou, plis jou li ka fè, lè ou fè l konsa, ke lè li vini konsa. Ou konprann? Yo met bagay ladan l pou konsève li, alò si w ap fè l konsa, fòk ou, plis jou yo kapab fè se 3 jou. Dakò? Kounye a la menm nan, kisa m pral fè? M pral goute sa epi m ap mete sa nan frijidè. Lè nou fè l konsa, si toutfwa w bezwen fè sa plen, mwen di nou, fòk nou kapab itilize 2 lit lèt. Paske m pa fin fè tout, se demi mwen pran ladan l. Dakò mes amours? Alò, se sa ke m te pote pou nou jodi a. M espere nou enjoy. Fè li pou pitit nou, menm ki gen yon timoun ki renmen bwè yogout, ou kapab prepare l lakay ou. L ap koute w mwens kòb ke w achte plizyè bwat yogout, ok? M espere nou enjoy. Epi eseye fè li pou pitit nou, pou nou wè kòman li sòti. Si w renmen travay ke m ap fè a, m ap mande w pou pataje, abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye pou nou sone ti klòch la, pou nou kapab jwenn chak videyo mwen lage, paske gen anpil fanatik mwen yo ki di konsa ke yo pa jwenn videyo lè m lage yo. Fòk nou sone ti klòch la pou chak lè m lage yon videyo pou yo kapab di nou men Chèchou lage yon videyo. Ok? Se sa ke m te pot pou nou. M espere nou enjoy epi fè l pou pitit nou. Bye bye mes amours.